konnen m pa t ap jwenn ou, m pa ka pa jwenn ou la vre. Sa k gen la menm? Nèg poze papa. Ah, mwen kontwòl ou menm. Ah, nèg mwen nèg lage. Kounye a koz lekòl mwen pa ban m tan. Non menm. Lekòl mwen pa ban m tan, epi m travay pou sa. M gon bagay enpòtan m pale avè w. Sa li la kounye a frè m? Ah, ou konnen. Ou vin get travay brother? Travay, ki travay li ye la? Blòdè nan travay isi. E etid, ou vin ak etid la? Ah, etid la nou fini lontan sa monchè. Sa k pase? Kounye a e ti blòdè k ap jere. Yo, m jwenn yon bèl nana patnè. Cheri, bezwen w. Kòman w te pase jounen an? Mwen byen pase, ou menm ka? Cheri, m bezwen w. Pale non cheri. Telefòn nan. Ban m di w, m remake m wè yon chanjman lakay ou. M pa konnen chanjman kisa l ka pote, men m remake m wè yon chanjman lakay ou. M pa wè yon chanjman non. Se mwen ki wè sa. Premyeman, m ka di w m pa fè anyen pou gen konpòtman sa avè m. Se vre, e ou ka twouve m biza, men lontan m te konn vini la, m konn jwenn ou fè manje m kite, ou konn kouche, w ap tann mwen, ou konn rele m pi souvan nan telefòn. Nan tan sa lè w jwenn yon bon ti nana. E pa ti blòdè li ye. Sa vle di fanm sa w jwenn nan la sa man, li pa gen mari? Li gen mari, sa m bay mari la regle mwen. E frape m ap frape mari wi. E sa k redi zanman m? E mari dam nan pa konnen si w nan kominikasyon ansanm avè l? Menm ke l te konnen, sa m ba l regle? Mwen pa pale avè w menm gade w pa gade m. M ap tande w cheri, se pa pale w di w ap pale. Men se pa lòt bò a k ap pale avè w, se mwen k ap pale avè w. Ok, fò m koute sa w ap di. Wi, men koute men pote atansyon tou a sa m ap di a. Ok, pale. Lontan, lontan mwen konn al travay, m konn kite w la, lè m vini, m jwenn ou la, ou fè manje, ou rele m pou konn kòman m ye, èske m manje. Men kounye w pa fè l. M pa gen tan. Kote tan w ye si w ret lakay la w pa sòti? Se sa ki tan w kounye a? Mwen se avè l pou m amize m. Mèsi m pa gen tan. Avè l pou w amize w. Ban m di w. Yè, m ap rele w nan telefòn pou m di w yon bagay ki byen enpòtan, m pa jwenn. Telefòn nan sone san repons. Yè swa, mwen voye w al achte yon bagay pou mwen. Lè m rive, mwen jwenn ou. Tandike yon kote m konnen ou konnen kote a. Ou di m ou pa konnen. Ann kite sa. Ann kite dosye sa, l p ap mennen nou okenn kote. Èske sa pa enterese w? Non, sa pa ta enterese m. Kisa w vle di m? Kisa w vle di m? De kisa w vle pale? Cheri, m pa vle ou panse se akize m vle akize w de yon bagay. Non, men m pa di sa. Non, paske w di m kisa m vle di w. Tandike mwen fin di w sa m t ap di w la. Kisa ou di m pa gen tan pou ou? M pa gen tan. Se sa, m pa gen tan. Ban m di w, konsa w anvi relasyon nou fini? De kisa w vle pale? M pa wè de kisa w vle pale a. Ok, ou santi w byen konsa? Wi, m santi m byen. Tout bagay a la pèfeksyon. Ya. Si w remake yon bagay chanje, erè a ka sòti nan ou, men m pa dwe fè erè ki sòti nan mwen. Si m remake yon bagay chanje, erè a ka sòti nan mwen. Ok, m ka poze w yon kesyon? Wi, m ap tann ou. M fè yon bagay ki pa bon? Non. M gen enpresyon si m fè yon bagay ki pa bon, ou te ka mete m alèz. Menm jan m fè l la, ou te ka fè l. Ou pa fè m anyen. Ebyen ok. Bon, ou di m pa fè w anyen. E m p ap tèlman deranje w. M pral kontinye a sa m t ap fè a. E manje m t ap fè, m pral kontinye a sa m t ap fè a. M pral pote manje a ba ou. M swete ou kalkile byen, ou reflechi byen, nou tounen sou menm konvèsasyon an pou di m. Ok, dakò. Dakò. Ou pran nouvèl manman w? Wi, li anfòm. E manman w? Li anfòm, gras a Dye. M swete m tounen mennen w kay manman m jan premye fwa ou te resevwa w la. Paske m se yon moun ki pa ka gade rankin. Si gon bagay ki ap mal fonksyone, menm si m pa di sa, men nan vizaj mwen y ap wè sa. Ale non, ale, al fè sa w ap fè. Zanmi, men se Se trip m ap trip epi m ale menn. Kòman trip w ap trip la zanmi? Fò evite brother, si moun nan gen mari lakay. Ki bagay evite w ap di m la menn? Se pa zanmi m ou ye, paske zanmi m ou ye ki fè m rive sou ou m di w bagay sa wi. Sèvo se patnè m brother. se patnè m ou se frè m. Men si m wè w vle tonbe lan tou zanmi fò m ka epanye w zanmi m. E frè. Pase kote w rantre tèt ou la se yon pyèj. Kòman kote dam sa rete? Ah, si m di w m konn kay li, pi gwo peche. Ou gen nimewo telefòn li tout bagay? Oh, pa gen nimewo telefòn li. Pandan w ap pale de sa la, ban m fè yon rele m wè. Pou moun nan di m konsa l pa chanje, gade koulè yon bagay yon kote l ap fè manje. Gade koulè bagay l ap fè manje pou moun nan di m non l pa chanje. Ou panse m ap pran sa nan men w? Dayè s on bagay w ap fè, pa gen moun ki mande w fè anyen pou yo. Si w ka fè l ou fè l, ou pa ka fè l kite l. Dayè m pa voye w al fè anyen pou mwen non. Wi m konnen son bagay map fè, se pa pou moun map fèl, men ou pase tout jounen la, ou pase tout jounen la, gen bagay ou ka fè menm. Cheri, ou ap dòmi? M pap dòmi. E manje m fè pote pou ou? Mèsi. Kòman w di mèsi sa la menm? E manje m fè pote pou ou bebe? Mèsi. Sa vle di malgre m sot travay, m pran tout san m, m pran tout tan m pou m fè manje pou ou avan nou dòmi pou nou manje. Ou oblije pa manje poutèt sa? Ebyen cheri, si w pi prese pase m. Non, ou konnen m pa ka manje sanw. A kisa w ap panse? Anyen. Epi se ou menm talè a ki sot di m konsa pa gen anyen k chanje a? M ap swiv pou m wè pase. Sa fanm sa menm, e kèm wi papa. M wè nou menm, nou pa respekte madanm. Mwen menm, mwen menm manzè anpil li frèm. Pa konn se pa ke madanm bandi ki vin pase vakans. Madanm bandi, sa w di konsa. Non, kite bagay sa ban m rele madanm mwen tande papa. M ap swiv zanmi. Sa vle di kounye a apèl la pi enpòtan ke manje a, pa vre? Alo cheri, kòman w ye la baby? Mwen trè byen gras a Dye, ou menm kòman w ye? Ou manje? Anfòm wi cheri. Wi mwen manje wi. E mari w, sa k pase? Ah ou konnen, mawozo a la, m wè l sot fè manje la, manje a pa menm enterese l menm. Ya, ou konnen, m ap ba l dan di. Ou wè tout sakrifis m ap fè pou ou cheri, sèlman m pa ta renmen pou w fè m desepsyon non. Ya baby, mwen pwomèt ou m ap respekte tout sakrifis ou fè pou mwen. Mwen pa ka tann menm pou kite vye mawozo sa, vye gwo yanm sa menn. Li pa ka menm ka itil ou anyen menn. Hein? Mwen menm la yo. Ah cheri. Ok, mwen kwè nan ou. Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm. Pou m vin sot travay, pou m fè manje pou yon moun. Bon, ak kiyès m pral ak kiyès lal pale ki fè li pa ka ret chita la pou l pale nan telefòn? Se sa m ap di w la menm. Gon chanjman vre li pa vle di m sa menm. Kounye a la, lè w chanje avè l tou, yo te gentan di w se gason k pa bon, se ki sesi, se ki sela. M p ap ka pran bagay sa yo toutan menm. Ebyen ok cheri pa gen pwoblèm. Dakò. An manje sa la toujou? Epi m pa anvi chita sou tab sa manje tou non. Ou serye? Non m pa anvi manje la. Kou. Yo, m sezi vòlè. Bon kijan m pale avè dam sa la? Tankou se fanm la pran vòlè. Yo pa respekte madanm moun non.